Di bonjou dyab, dyab ap manje m. Di dyab ale l vouzan, bèl lanmèrd pou dyab, dyab ap manje m. Depi jou m rive pou m janbe, m ap janbe kanmenm. Sa di ke m pa bezwen pè bay nèg dirijan politisyen, dirijan ak tout politisyen ayisyen yo, madichon pou kowona aji sou yo. Yo merite sa. Ayiti merite yon souf. Se kowona k pou vin bay Ayiti brek sa l bezwen an. Wouy kowo cheri! Mache pran yo. Ti pè djòl kochon an, li pap fasil pou kowona tiye l, mikwòb pa tiye mikwòb. Gen lòt la, sa yo rele Merilis, se sa? Josué Merilis la. Li pap fasil, paske nèg sa se yon mikwòb li ye pou kont li. Kras ki nan fant dan l sèlman ka tiye kowona. Men, kowona papa, kowona cheri. Peyi a nan men w, tranblemanntè pa t fè lavaj la, m konnen w menm kowona ou ka pase pran yo. E kote gwo toutous? Gwo toutous sispann kache met kò w deyò. Don Kato, kote w cheri, vin jwenn kowona, bann chen. Bann lanmèrd. M ap fout nou madichon menm. Bon, menm si mwen menm kote m ye la, m pran l tou. Men peyi an va gon souf avè nou. Bann salopri.